fè avèk Nana la? Epa ou byen frekan, ou byen azade, w al leve men w nan figi Nana. Kòman fè gen, kòman, kiyès ki ba w dwa sa? Kiyès ki ba w dwa sa pou leve men w nan figi Nana? Ou genlè pa konnen Nana gen yon pil chen anraje dèyè l wi. Ou genlè pa konn sa. Ou frekan anpil, ou genlè bliye sa. Oh, m pa konprann ou. Ah, e Nana w ap atake, se a Nana w ap atake, e fanmi lan w atake tande frè. M tande w ap pran pòz, w ap mete ti mouchwa ble nan kou w, w ap mete ti mouchwa wouj nan kou w, w ap di w se dyab. Anben, nou gen, e nou k dyab la tande, se nou k fè dyab la. M tande w ap pran pòz ou, w ap vin kale kò w, w ap vin leve men w nan figi Nana. Papa, ou derespektan anpil menn. Ou derespektan anpil. Kòmè Nana w jwenn ou fè sa? Men se te chen anraje ki te dèyè Nana yo, ou t ap jwenn wi. Ou t ap jwenn. Ou frekan monchè. Ou gen dwa pèmèt ou vin leve men w nan figi Nana. Ou pa konn, Nana, e li k kenbe tèt fanmiy lan wi menn. E li k kenbe tèt fanmiy lan. Ou frekan anpil. Kòm m pa, bon si e ou m te jwenn la, e ou m t ap dechire. E ou m t ap dechire. Ou frekan anpil, ou azade anpil. Konprann ou, Nana pa fanm ou. Nana pa fanm ou, ou pa gen dwa pou w ap leve men nan figi Nana. Ou frekan anpil monchè. Kontwole w tande menn. Lè w wè yon moun nan lari, lè w wè yon vè, bwè dlo a, respekte vè a tande. Nana gen moun dèyè l tande. Nana gen chen anraje dèyè l. Li gen fanmi. Li gen tout sa w konnen. Li gen matant, li gen sè, li gen kouzin, li gen nyès, li gen tout bagay nèt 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 nèt. M pa konn pou ou menm, ou menm si ou pa gen fanmi. Men Nana gen fanmi dèyè l tande. M pale w, pa janm azade w ankò. Dayè m tande w ou di Nana pa gen paspò. Kòman fè Nana pa gen paspò? Oh oh. Ou wè yon moun konsa, ou wè Nana, ou mete Nana kanpe pou wè Nana ka vin Sendomeng san paspò? Sa ka rive se ou menm ki genlè vin Sendomeng nan transbòde. Men Nana gen paspò cheri. Ou tande sa m di w? E Nana tèt fanmiy lan, dayè si w konnen ou pral atake Nana, ou pral ba Nana pèp, se nou k ap ba w pèp tande. Se nou k ap ba w pèp. Pa janm azade w ankò. Lè w pa konn moun, pa moute sou moun. Frekan. Ou moute sou resif tande, ou moute sou resif. Ou dayè ou moute sou resif. E se sitou, manman Nana son dyab an pèsòn li ye wi. Son dyab an pèsòn manman Nana ye wi, ou genlè pa konn sa. Manman Nana son dyab an pèsòn li ye. M oblije fè videyo menm pou m voye ba ou, pou w wè moun k ap pale avè w la. Ou wè dayè moun k ap pale avè w la, li pa pè, li pa pè w. Dayè m pa nan fanmi Nana pa gen bese tèt devan w. Dayè ou te deja fè yon bagay deja bon sa w fè a e bon sa w fè a la e santi m santi bon si w te devan m la e manje m t ap santi m t ap manje w. E manje m t ap manje w paske sa w fè a ou derespektan anpil. Ou di e Nana pa gen paspò ou e sèl Nana wi manman l genyen. Sèl Nana manman l genyen nan e kòm fi wi. Nana ou ap betize avèl la. Nana, Nana, m tande w ap di Nana pa gen viza. Kòman Nana pa gen viza? E Nana k kenbe tèt fanmiy li pou Nana pa gen viza? Bon, Nana ka okipe w a tout fanmiy ou. Nana ka okipe w a tout fanmiy ou ap di Nana pa gen viza. Dayè ou konnen kote n soti a, nou sot Jeremi. Nou pa manje anyen k frèt tande. Nou sot Jeremi, nou pa manje anyen k frèt. Dayè, Nana se sèl li menm manman l genyen. Dayè, ou wè fanmiy Nana kanpe an kwa. Fanmiy Nana kanpe an kwa tout manman l, kèlkeswa nenpòt sa ou ta fè Nana. Lè w fini ou fè konprann, ou di konsa, ou fè konprann, ou di konsa, Nana pa gen viza. Kòman fè pa gen viza? E ou menm li ye? E pa ou menm li ye? Nana gen bra dèyè l nan li, li gen moun dèyè l. Manman Nana yon chen anraje li. Lè w fini, ou wè se azade, ou wè se pèmèt ou, ou leve men w nan figi Nana ou ba l kalòt. Ou pa konn lè yon moun ba yon moun kalòt, ou pa konn konbyen kalòt peye? Ou frekan anpil wi baz. Ou frekan anpil. Dayè, e avèk chen anraje Nana yo ou annafè. Ou pa annafè. Bon Nana, bon e nou k annafè avè w. Nana pa annafè avè w. E chen anraje a yo k dèyè w tande. M fè w konn sa. M tande w ap pran pòz ou, Nana gen moun dèyè l. Dayè Nana e li k kenbe tèt fanmiy lan. E li k kenbe tèt fanmiy lan. Si w ta fè Nana soti pou l pa mache nan Sendomeng, nou menm, nou menm nou Ayiti, n ap mache pou ou. Kote n jwenn nan, kote n rive a n ap pran w. Dayè nou pa pran w anlè, n ka pran w atè. Nou pa pran w atè tou, gen tout jan nou, gen tout jan w manje manyòk anmè. Gen tout jan w manje manyòk anmè. M fè w konn sa. Gen tout jan w manje yon manyòk anmè. Nou pa pran w anlè, n pa pran w atè, si e pa bal ou vle, m ap pran l kèlkeswa sa l ye a. Nou gen moun dèyè n sa, nou gen sa, sa e pa lwanj m ap fè. Sa e pa lwanj m ap fè. Lè fini tou e pa fotokopi m ap fè. Nou gen moun dèyè n pou sa.